Maxime gen sans de responsabilité. Si l pap la, l toujou tyen aske gon moun ki ranplase l, e si l te gen pou l fè yon bagay, li toujou tyen aske li fè tout demach yo, tout mizanplas yo anvan. Si frè Maxime se yon moun ki toujou cool e an menm tan strik nan karaktè, frè Maxime se youn nan moun ke mwen renmen anpil. M rakonte nan lise a, Vito Gracia, te gen yon demwazèl ki te vin satirèt li. Misye lage kò l atè, li di manman l pa voye l vin jwe ak tifi nan lekòl isit. Nou remèsye frè Maxime pou tout bon travay li fè o nivo asosyasyon de jenès legliz kretyèn de Gran Gwav. Sè Natacha se youn nan manm komite jenès la ki genyen bon kè. Pandan yon fòmasyon pou ankouraje jenn fi yo, Sè Natacha te pase devan paske li te gen yon bagay sou kè l, ke te vle di li te temwanye de sa Bondye te fè nan lavi li e li te rakonte nou yon istwa kote Bondye te fè yon. E sa te jis ankouraje mwen anpil. E sa te moutre m ke li renmen Bondye anpil e ke li renmen nou menm jenn yo tou. Donk, mèsi pou tout sa ou fè pou nou, Sè Natacha, nou renmen w anpil! Sè Béatrice se yon sè ki toujou prè pou l ankouraje w nan tout sa w ap fè, pou l ba w konsèy. Li se yon egzanp pou mwen e li se yon egzanp pou tout jèn ki nan legliz la. Gen yon epòk mwen pa t vrèman aktif nan reyinyon jenès la, li te toujou ap di, Fòk ou ale, e grasa li jodi a mwen se yon manm jenès la. Mwen di, Mèsi anpil sè Béatrice, mwen renmen w anpil, anpil. Frè Guivenson, ke nou rele tou Malpougra, se yon moun ki vrèman jenere. Li toujou ta bay moun konsèy nan sa ki gen rapò ak mizik. Nan tout sa l bezwen. Pi gwo enpak li fè nan lavi mwen, se lè nou t ap soti Vali. Li te la pou l te ankouraje nou nan wout lan, ba nou konsèy, jwe avè nou, epi danse nan wout la avèk nou. M ap di l mèsi pou sajès li avèk konsèy li konn ban mwen. M sonje te gen yon aktivite ki te fèt nan lakou Lifeline lan, ke frè Mackenson te prepare yon bon ti manje pou nou e sa te fè m anpil byen paske l te ban m yon gwo kwis poul. Leadership lakay li e li toujou prè pou l tande nou nan tout sans, menm ke dèfwa nou fè l de bagay ki pa bon, ke ki ka rann li fache, men l toujou prè pou l tande nou, aksepte sa nou fè a. E mwen mete bouch mwen ansanm avèk tout jenès la pou nou di ke nou renmen l anpil e nou ta renmen ke l kontinye travay ansanm avèk nou.